Bon mwen baby m anvi konn sa w fè. Franchman m anvi konn sa w fè. Paske m pa konprann sa k pase m wè de jou an jou renmen m ap renmen w plis. Yo, m damou baby. M pa wè sa, m pa wè sa. Men baby kisa pou m fè ankò? M fè tout sa k posib pou m pwouve w sa. Oparavan baby ou te konn met ti frè mwen. Ou pa fè sa ankò. Men baby, m panse w konn rezon an deja. Se paske m pa vrèman gen tan e m fè tout sa k posib pou ke m satisfè w yon lòt fason. Ou wè jodi a, malgre ke m pa gen tan, travay mwen pa ban m tan, m fè tout efò pou m ka fè ti soti ansanm avè w. Men pou mwen, m panse w te ka kreye tan baby. Men baby, m kreye tan baby. Ou konnen, love lan pa mache san lajan tou. Fòk gen lajan nan kay la pou n fonksyone. Baby, ou kwè w p ap twonpe m? Non baby, menm lè w tande anpil moun ap pale toujou ap di ke m gen lòt fi, ou konnen, e sèl ou. M pa wè sa. Baby m pa lòt, e ou l ye baby. Menm lè w tande anpil pale anpil e ou. Yo yo atis la sak gen la? Yo poze poze bro. Yo sak pase menm? Apa w pa janm met pwojè a sou pye menn? Yo bro m pa gen tan menn, ou konnen menn, yo rezon travay menn, m pa gen tan monchè. Yo bro tout moun ap tann pwojè a menn epi wap fèm bagay sa. Yo m pap baw manti menn, wè m pral gon ti konje menn, tout bagay ap fèt bro. Tout bagay ap fèt. Ebyen m konte sou ou wi frè. Ah ou mèt poze w, tout bagay ap fèt bro. Yo an pasan menn, map prezante w menn, sa e B a bro. Sa e B a zo. Anbyen yè ou te prezante m A, demen map tann C a.